Salut, salut tout moun, se toujou yon plezi pou mwen ansanm avèk ou pou yon nouvèl videyo. Si se premye fwa ou pase sou chanèl sa, non pa mwen se Wissy, ok? M ap mande ou tanpri abòne, klike sou ti bouton ki make subscribe la, konsa w ap fè pati fanmi sa. Malgre nou pa fè videyo, chanèl la pa kanpe, chanèl la grandi anpil, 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 anpil nouvo abòne, e sa fè kèk tan yo pa wè nou, yo pa wè videyo nou. Mwen kwè ke nou te kite chanèl lan nan anviwon 40 000 abòne, nou gen 8900 abòne ki ajoute, mwen di nou yon gran mèsi. Mwen kontan gen ou ansanm avèk mwen. E sou chanèl sa, nou pratikman pale de cheve, de bote, nou menm nwa, tèt grenn, mwen konnen ke w ap vrèman apresye. Ok, sa k pase kote medam yo, yo pa fè videyo, men ou wè m jodi a la, mwen pa gen cheve. Ah, mwen gen anpil pou m di nou, mwen gen anpil pou m di nou. Mwen ap kòmanse pa kisa ki fè ou pa t la, ok? Kisa ki fè Wissy ou pa t la? Di nou, sa k te pase? Nou konnen, mwen te yon etidyant an medsin an Repiblik Dominikèn, mwen te genyen dènye ane mwen, ki te ane 2021, 2022 a, de novanm 2021 a novanm 2022, mwen te dwe fè tout ane sa pratike nan diferan lopital, ok? Sa te rann ke mwen pa gen tan, mwen te fè 6 mwa nan yon lopital, kote m te dòmi leve, yo te ban mwen yon chanm nan lopital lan. Sa te difisil pou m te di tèt mwen, mwen ta pral nan fè videyo YouTube, epi mwen te bezwen tou konsantrasyon epi motive mwen sou karyè mwen, ok? Sa se rezon ki fè ou pa t wè mwen pandan 1 an, paske sa, etap sa, li dire 1 an, ok? Sa se inik rezon ki fè mwen pa t disponib. Mwen konnen gen moun ki pa t ap kanpe fè YouTube pou sa, men tout moun diferan, e mwen bay priyorite a sa ki gen priyorite. Ok, dezyèm bagay, kisa ki pase a cheve w yo? Kote cheve w yo? Cheve mwen yo, mwen te deside repase cheve yo pou mwen te kòmsi chanje look. Mwen kwè mwen te pataje kèk videyo ansanm avèk nou de lè mwen te pase yo, tout lè mwen t ap eseye pou yo te tounen grenn ankò. Malerezman, nou te wè videyo sa yo, mwen lave, mwen fè swen, tout sa mwen te fè, cheve yo pa t tounen grenn ankò, yo te boule nan fè, ok? Yo te boule nan fè. Mwen te oblije di m ap taye yo nèt paske mwen pa t ap gen tan pou mwen fè tranzisyon, ok? Jan mwen di nou an, mwen te nan lopital, e mwen te tou dòmi la, epi mwen pa t vrèman jwenn salon ki pran swen cheve natirèl, se menm bagay la yo te toujou fè. Malgre mwen te ale avèk swen mwen, tou fèt nan salon an, lè yo fin fè li, tou sa, se pase fè toujou. Finalman, mwen te wè mwen pa t ap regle anyen serye. Fè swen pou yo epi retounen ba yo fè a, se menm bagay la. Mwen te deside koupe yo nan mwa mas. Lè mwen te koupe yo nan mwa, nan, lè mwen fin koupe yo nan mwa mas 2022 a, mwen still refè yo chak 2 semèn. M ap kite ti foto pou nou, nou kapab wè. Mwen te enjoy koup lan. E ya, m te renmen sa, m te vrèman pa t anvi kite yo grandi ankò, paske m te toujou prè, toujou prè pou lopital chak maten, epi mwen te enjoy li, vizaj mwen te parèt trè diferan, m te vrèman renmen sa, ok? Twazyèm bagay, ki se yon trè bòn nouvèl, mwen kite Repiblik Dominikèn, mwen ap viv Etazini kounye a, e mwen ap gen plis aksè ansanm avèk pwodui pou cheve natirèl, yon pakèt lòt bagay ankò, ok? Lòt update mwen vle ban nou, se ke mwen retounen pou mwen grandi cheve yo ansanm avèk nou, ok? Mwen panse sa ap yon bon bagay pou anpil moun ki kwè ke fòk ou ne cheve pou ou gen cheve, oubyen tou cheve nou te gentan long deja, etsetera, etsetera. Mwen pral grandi cheve sa yo ansanm avèk nou, yo poko menm ka trese, ok? Mwen ap pataje tout sa mwen fè ansanm avèk nou e mwen kwè ke y ap grandi ankò e pi fò, ok? Pi djanm, pi an sante, etsetera. Lòt nouvèl mwen gen pou nou ankò, se ke mwen fini ansanm avèk lekòl medsin nan, mwen se yon medsen kounye a, mwen gen gradyasyon mwen an mas si Dye ve, mwen ap kontan pataje tout ti sa yo ansanm avèk nou. Se tout sa mwen te vle pataje ansanm avèk nou, mwen retounen sou YouTube, mwen kontan anfen, anfen mwen kontan pou mwen ansanm avèk nou. E Mati tou, Mati voye salye nou. Mati tou ap panse ansanm avèk nou, lè mwen pale ansanm avèk li, nou toujou ap pale de chanèl lan, nou kite timoun yo, patati patata, nou pa ka tann, nou vrèman pa ka tann pou nou retounen fè menm aktivite nou, pou nou retounen kòmsi pataje ansanm avèk nou pakèt ti swen, nou vrèman pa ka tann sa, ok? Mwen pa gen plis mwen ap di, mwen panse se tout sa. Mèsi avèk ou menm ki rete fidèl ansanm avèk nou, e mwen konnen tou gen anpil nan nou ki kontan wè mwen, e mwen kontan tou, mwen kontan ansanm avèk nou, ok? Bye bye, n ap wè nan yon pwochèn videyo.